Latè lanbè kouche sou kabann lopital wi frè m. Ti latè lanbè pa menm nan peyi a non. Bradley k ap fè dezòd. Ann raple w ap pale de sa k pase yè la. Ti Bradley k ap fè dezòd. Ti Bradley k ap fè dezòd. Ki Bradley k ap fè dezòd? Pou al mete bagay sou kont papa a podyab. Bagay ki ka tiye papa a lòt bò a. Bon imajine w, pèp souvren te boule machin sa yè. Imajine w nèg entèlijan sa k wè bagay la, se voye l voye l rele lapolis la. Si tout moun te konble l ap met dife nan machin sa yè mèt la. Alò pandan nèg la lopital pou l ap tande sa. Sa vle di, sou kisa w konprann? Senatè Lambert voye fè yon demann plak ofisyèl pou 11 plak ofisyèl. Guerrier Henry, chapo ba. E m pa ka salye w, m pa salye Louko. E menm machann nan yo, e menm bagay la n ap vann. Gen 4 gwo machann pa bò isit. Gary Pierre Paul Charles, Bob C, Guerrier Henry, Louko Désir. Machann kisa? Wi, wi, mi machann mikwo. E Guerrier Henry ki ban m ti detay la, paske li k pale a senatè a, mwen m pa t gentan pale avè l. Guerrier al chèche konn mèt plak la. Epi. Sou kabann lopital senatè a ye. Bradley! Brad! Ki manke lage papa nan kouri. E menm Brad sa 11 è di swa yo t al tire sou li bagay Matisan. Matisan. Wi non men sa k pase? Monchè la, sa Brad fè? Yo voye Brad al pote bay lèt senatè a ale nan ki ministè sa pou chanjman plak SE an plak ofisyèl. M kwè y ap bezwen 10 plak ofisyèl pou 10 ti rès sena a ki rete sou bisantnè a. Y ap bezwen yon grenn pou yon sekretè a. M tande sekretè a se plak ofisyèl li gen. M pa konn sekretè sena, m pa konnen granmoun ki soti menm kote avè w Gran Gozye. Monchè. Sekretè jeneral la? Wi. Monchè, Brad menm menm menm, yo voye Brad al pote, ou konnen pou chanje plak fò w bay plak ke w te genyen an. Men papa tounen li menm plak ofisyèl pa l la, li genlè se sou tèt, se sou Mercedes li a. Li genlè mete l souvan. Souvan. E Brad menm menm sa Brad fè? Brad ale pote plak SE a ale pa pou papa a, epi li devise plak ofisyèl papa a ki te nan lakou machin nan, li mete l anndan machin ou te wè a. Epi devan BNC a. Se lè bagay gaye, lapolis kouri vini, ou wè Brad ap fè nèg vise plak la. Men plak wè l t ap vise sou tèt bèf la, plak ofisyèl la pa plak tèt bèf li t ap vise l la. Sa vle di ke. Sa di machin li te gen yo vin san plak. Yo vin san plak. Kan yo bay plak, remèt yo pou yo remèt yo. Yo poko remèt yo plak ofisyèl yo. Sa vle di papa a te gentan gen plak ofisyèl sa a deja li menm. Ou konprann sa mwen di w la? Brad menm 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 ap bay. Men Brad te dwe arete. Brad te sipoze dòmi yon kote. Sa vle di ke si se peyi n ap fè, ann fè peyi. Li mete pitit mwen k fè yon vagabonday. Fè l fè vagabonday la. Se maten an nou t ap konn se Brad epi nou t ap fè yon ti editoryal la, di bon mesye Brad se pitit senatè a, se yon ti neglijans Brad fè. Si nou wè pa gen ankenn alèt ki te bay sou machin nan, li pa fè ankenn dega pandan jounen an, nou t ap mande libere Brad. Paske nèg yo al, yo pa mare Brad. Brad te dwe anba kòd. Paske yon machin ki kanpe devan yon bank nan lè sa a, tout moun sispèk, tout moun pè, tout moun panike, san plak, epi kou lapolis rive, e lè a Brad ap vize plak. Li te dwe mete l depi lè l fin retire SE a, mete ofisyèl la. M pa felisite polisye yo. Brad te dwe dòmi nan prizon. Brad te dwe dòmi nan prizon. M pa felisite polisye yo. Men li te ka al reponn kesyon, men li pa ta oblije dòmi. Wi, bon, se tou depan de lè l ap reponn kesyon. Si li fatige 4 è rive, 4 è rive, n ap fin reponn rès kesyon yo demen maten. Ou pa lè sa a tou rete. Brad te dwe rete. Bon, antouka. Prezidan Jovenel Moïse, misye met pye l nan dlo. Li pa gen lechwa tou non, papa. Guerrier wè lè nèg pran nan zip. Ou poko pran nan zip. Ou genlè poko pran nan zip. Ki kote, kote m konnen an? Non men, depi ki lòt kote? Fanm konn pran nan zip tou wi. Fanm pran nan zip. Sitou medam k ap, ou konprann? Medam bagay yo. Yo vle paske tèt la konn pran nan zip. Hein? La konn pran nan zip. Sa vle di ke, pa di, oh, a wè pa nan peyi a m ye. E nan syèl m sòti. Ou pa konnen. Monchè, wè zip la, lè w pran ladann fò w saj. Fò w saj, fò w pa vyolan. E gen de bak ou pa ka fè, gen de avan ou pa ka fè. Wè lè w pran nan zip, gen moun. Ou swa, ou dous, ou trankil epi w ap swe. Non sèlman pran nan zip, se quand un moustique se pose sur tes testicules que tu comprendras que la violence ne résout pas tous les problèmes de la vie. Yon pwovèb tanzanyen mèt la. Se de bagay. Se lè marengwen poze sou de boul konprime w. W ap rann ou kont. Wè, wè, bon, bon, tande non. Wè lè marengwen poze sou zepòl ou, blaw, ou kraze sa, pa vre? Marengwen poze sou jenou w, sa w fè? Ou blaw, ou depatcha sa? Enben, gon kote l ap gen pou l poze, m ap wè si w ap blaw. Lè sa, sa w fè? Ah, monchè. W ale dousman. e Jojo pou ta mande Jojo, non, sitiyasyon konplike la. Gang yo vin rann yo kont e tiye y ap tiye yo depi sou lanmò Anèl la. Gang yo rann yo kont si yo pa tiye yo, sa avyon y ap fè yo pran san viza, san paspò. Gang yo kounye a yon ti jan sinik, yo pa fè nèg konfyans. E gen 2 gwoup la, pouvwa a prèske pèdi kontwòl 2 gwoup sa yo, prèske pase nan opozisyon. Ravin nan, avèk kote yo t ap boukannen sosis Babekyou anba a la. Donk kounye a, kiyès k ap fè rekiperasyon gang sa yo? Èske se opozisyon an k pral rekipere yo? Men fòk mwen di w sa tou, gon batay de rekiperasyon k ap fèt la. Pandan, e sa k pa bon nan peyi a? Pandan n ap fè yon jan pou n kraze, pou n fin ak sa, gen nèg k ap pot tèt yo ale pou yo chèche adezyon yo tou wi. Donk kounye a devan kafou sa a, youn pa fè lòt konfyans. Ou wè ti mesye yo di pouvwa a dwe yo 3 mwa etsetera. Ou pa tande Izo k ap esplike. Donk w ap fè kanmarad la pale tou. Lapli pale tou. Lapli pale. Donk kounye a, kidnaping nan vin pa ka fèt. Vit tente a se yon solisyon. Libéris monchè, ou konnen ou konn di anpil bon bagay, mèt lavwa sa m resi pa kouri dèyè w papa. Wè, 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 wè jout, wè jout, avan manda l fini, avan bagay l fini, l ap jwenn yon zye dou popilasyon an. Y anvi bo l pou bagay vit, li tente vit la. Byen ke m t ap gade nan lakou swat la, m wè anpil machin jout yo gen k tente. Fò jout ban nou esplikasyon sou bagay sa. Wi, men pwoblèm lan pa rezoud pou sa. Totalman. Kisa k pa rezoud la? Totalman, pwoblèm pa rezoud. Ensekirite a. Non, m ap pale w de ensekirite a. Anrejistre depi aprè mezi. M ap pale w de ensekirite a. Èske w kapab fè wout sid lan san pwoblèm? Ah non, sa se yon lòt faz nan ensekirite a. M ap pale w de lòt danje nou t ap travèse ak se kidnaping. Non, ou wè maten an m vin avèk tout cham mwen. Mesye, w ban m, m santi m jwenn yon fòs. M pa konn se kriye m kriye pou ti mesye lè m ap tande fanmi yo k ap lonmen non mwen nan lakou swat la, bagay kwè lanmò a e lanmò pa m li ye. Kote m jwenn yon fòs, ou wè yè. Yè menm kanpe nèg pat ka kanpe. Ou wè menm pliryen m pa ret di nou. Prezidan Jovenel Moïse pa gen lechwa. Se swa l asepte Larisi. E sa m ap pale w de zip la ou pat ka konprann nan wi. Ou pa al kouri al frape pòt OEA. Si l pa kouri al frape pòt OEA la, li Paske m te vin la m di l ou wè bagay kidnaping sa m wè n ap met bibon nan men malveyan. Ou wè si w pa rezoud kidnaping sa kanmarad. Ou wè 1 an, m wè w prèske ap batay pou w ta fè 1 an. Men kidnaping nan ap anpeche w fè 1 an. M te di sa yo pa t tande m. Yo pa t tande m yo pran pòz ènmi mwen plis. Konprann? Pran pòz ènmi m fache bagay. Sa vle di mwen men verite m pale mwen menm. Verite m pale. Monchè, Larisi kwè vin foure pye l nan bagay la la. Larisi a entèlijan. Kouman granmoun Larisi a rele ankò a? Poutine. Poutine yon nèg entèlijan anpil. Si depi w wè l ban nou kout men, e pa kout, e pa renmen pou Titine renmen nou pase sa non. E pa renmen non. Li gen mòl Sen Nikola, li gen bagay li. Depi Lawousi met pye l la, Etazini nan tray wi. E m byen kontan se nan moman sa Lawousi, Lawousi pwomèt nou èd la. L ap ba yo chalè. Men kiyès ki kite zam yo antre? Kiyès ki kite minisyon yo antre? Kote zam yo sòti? Kote yo dedwane? Il y a la haute main, la haute main noire de la grande puissance planétaire du monde derrière tout ça. E kounye a, lè Larisi vin di l ap bay kout men san ipokrizi sa a, kounye a yo pral kòmanse, kounye a, se Jojo k nan tray. Jojo oblije leve pye l. Non, l ap oblije fè yon chwa. Prezidan Jovenel Moïse solisite yon sipò teknik bò kote Òganizasyon Eta Ameriken pou Lapolis Nasyonal la, yon fason pou l kapab batay kont banditism ak teworism nan. Ayayay! Jovenel Moïse fè demann sa pandan l t ap pale ak Sekretè Jeneral Òganizasyon Eta Ameriken an, Luis Almagro, ki li menm konfime nouvèl la. Depi kounye a, Polis Nasyonal la kapab travay ak fòs lame a. Men lame sa a, podyab, wè lame sa a, lame sa a. Gade yon pantalon chita sou yon bèf, epi kabrit menm menm bezwen al nan sinema, li pa ki pantalon pou l prete, pantalon k sou bèf la. Li pap fè l byen. Kouman li pap menm ka antre sou li menm, li pap. Lame sa k pa ka kanpe pou tann yon ti diskou 15 minit k ap tonbe, feblès sa. M wè 3 grenn, m wè 3 grenn yo lage sou nèt la mesye. Sa e ti granmoun yo, se pa tout. Lame sa, lame sa, nan sonje m te di nou, lame sa k ap anpeche moun Maglwa Anbwa jwenn pate nevè dizè nan maten sa, lame sa. Gen de jèn gason ki al pran fòmasyon ki bò Ekwatè? Ok, ok. Wi, non, nèg sa yo ka. E pa sa m wè yo pou m gade sèlman. Gen bon bagay. Enben ok. Enben ann pa deranje. Enben, depi kounye a, Polis Nasyonal la kapab travay ak fòs lame a yon fason pou batay kont fenomèn ensekirite a, swivan yon dekrè Prezidan Jovenel Moïse anonse Li siyen ayè lendi a, pandan konsèy minis yo. Wè, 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 yo fè konsèy minis rapid. Rapid, wè, wè. Ou wè lè mesye yo jwenn lòd, ou wè lè mesye yo pran nan zip, ou wè jan mesye yo saj. Ou wè lè marengwen poze sou de boul konprime mesye yo. Ou wè nèg yo kanpe vyolans lan. Ou wè nèg yo leve men yo, lè yo rann yo kont se te sou de boul konprime yo marengwen an ap tchatcha, ou wè yo desann men an trankilman. Mwen se yon jounal di, e nou k gen cho isi. A yon jounal d'humour li ye. M aprann sa. E pa gen 4 moun konsa an Ayiti. Sony Bastien mouri, KP pa fè l ankò. Se yon bagay yo, se yon bagay mwen m aprann m ap fè la. Se yon jounal, sa k jounal san strès. Nan dekrè sa a ki revize lwa sou eta dijans lan, li prevwa bay CSPN nan mwayen pou konbat bandisizm ak kriminalite nan peyi a. Dekrè sa a, Guerrier PRR, ap pèmèt lapolis nasyonal la travay nan tèt kole ak fòs lame a, yon fason pou konbat ensekirite a epi bay otorite konpetant yo posibilite pou mobilize tout sipò esteryè ki nesesè pou konkretize misyon yo. Yon lòt kote, nou aprann enspektè jeneral Carl Henry Boucher ak operatè dwòn ki t ap siveye operasyon 12 mas la konvoke nan enspeksyon jeneral lapolis la swit ak dram Vilaj de Dye an, kote plizyè polisye mouri. Ou wè chak grenn gout san k koule Vilaj de Dye? Mwen di w, mwen di w, ou wè san sa a, imilyasyon sa a, wont sa a nou pran an, se menm jan avèk pluie d'espoir la. Se menm jan ak pluie d'espoir la. Ou wè fanmi sa yo, mwen menm mwen pral goumen avèk otorite manfouben pa bò isit yo pou bay fanmi polisye sa yo akonpayman. E m ap tou di nou ti mesye, chak operasyon ke nou pral fè, egzije on fon de garanti. Egzije yo depoze on lajan sou kont nou pou si nou mouri, pou madanm nou pa al nan fè, fè, kouman yo rele, fè pyès avèk gwo chèf, pou pitit nou pa tonbe nan pwostitisyon, pou pitit gason nou pa vin alye moun ki fè san papa yo te koule a. Sa m vle di pa la? Paske depi timoun nan pa al lekòl, timoun nan rive nan yon sitiyasyon nesesitez, timoun nan kounye a li vin sèvi twal pye yon bann nèg, e ou gen dwa wè menm moun ki te tiye papa timoun sa, timoun sa ka vin antre nan menm fenomèn avèk moun sa. Donk, m pa konnen ki fòmil nou pral jwenn avèk otorite yo lè nou sot nan operasyon yo, si nou sòti vivan, èske n ap ka restitye yon pati nan kòb la, jwenn yon avoka pou jwenn fòmil lan pou nou.